Medam e mesye, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Ebyen, tou depan de lè ou pral gade videyo sa, se avèk menm plezi, menm detèminasyon, kòm ou konnen deja, chak jou nou toujou fè l, nou pou nou rantre lakay ou, ebyen pou nou kapab pote enfòmasyon de tout sitiyasyon k ap evolye nan mond enfòmasyon an. Men jis avan, kòm ou konnen nou toujou fè l, avan nou antre nan plis detay, nou toujou mande w, ou menm ki apèn ap swiv nou, ou sou chanèl enfòmasyon Haïti Nouvelle 24, ebyen, si toutfwa ou potko fè fanmi chanèl Haïti Nouvelle 24, ebyen nou envite w, ou kapab abòne avèk chanèl sa, ebyen konsa pou kapab toujou konnen kòman sitiyasyon yo y ap evolye nan mond enfòmasyon an nan peyi Dayiti, akonpanye tout rès mond lan. E men pa bliye lè w fin abòne, toujou sonje aktive ti klòch la, ebyen konsa chak fwa nou poste yon videyo, e notifikasyon ap toujou kapab al jwenn ou lakay ou san ke w pa bezwen fè okenn enfòmasyon. Dosye ensekirite nan peyi Dayiti, ebyen ensekirite a li menm k ap vale teren. Ebyen Eric Jean Baptiste li menm ki se sekretè jeneral RRDNP a, ebyen ki fè yon gwo rale jodi an kote ke li fè e li voye yon mesaj bay leta ayisyen e mande pou leta ayisyen an degaje l pou l frennen van ensekirite a k ap vale teren nan peyi Dayiti. Eric Jean Baptiste li menm ki wè jan sitiyasyon ensekirite a li menm k ap vale teren nan peyi Dayiti, li fè konnen ke li pa ka rete konsa ap gade, li oblije pran laprès pou li e pou l wè èske li te kapab fè vwa l rive jwenn otorite nan peyi Dayiti pou wè kòman ke yo te kapab frennen van ensekirite a ebyen k ap vale teren. Lòt pa ankò, nou konnen ke dosye ensekirite a, nou te konnen ke dosye kidnapin nan li menm ki te fè yon ti kanpe nan peyi Dayiti, se pa pou di li te al, li te elimine, men li te fè yon ti kanpe pou kèlke jou, ebyen dosye kidnapin nan li menm ki retounen sou teren an, ki retounen sou beton an yon lòt fwa ankò, ebyen kote ke bandi ki pa rive idantifye, ebyen arive kidnape yon doktè devan lakay li, pandan li kanpe devan lakay li, ebyen 2 machin arive kanpe devan lakay misye menm, yo arive pran misye, ebyen ta fè konnen ke bandi yo menm yo ta arive mande yon ranson de 1 milyon dola ameriken, men jiska mentenan paran doktè sa li menm yo an ankèt pou yo ta fè konnen èske yo te kapab rive an kominikasyon pou wè èske yo te kapab negosye avèk bandi sa yo. Ebyen se tout prensipal enfòmasyon sa yo nou pral gen pou nou devlope pou ou nan jounal la, kote ke n ap envite ou si w apèn rejwenn nou ou sou Haïti Nouvelle 24, chanèl enfòmasyon an. Se misyon nou pou nou kapab toujou pote enfòmasyon pou ou de tout sitiyasyon k ap evolye nan mond enfòmasyon an. Ebyen yon lòt fwa ankò nou di mèsi dèske w chwazi chanèl enfòmasyon an Haïti Nouvelle, ebyen pou kapab toujou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Enèjikman, zak sasinay ki pèpetre sou boujon lespwa Grégory Saint-Hilaire. Pèp ayisyen an bouke kriye, twòp san koule. RDNP ap voye senpati l bay fanmi sa, bay manman sa ki vant kòde t ap plenyen, t ap kriye doulè li. Manman sa ki se yon manman menm jan ak premyè dam nan Martine Moïse ki pèdi manman sa, pèdi boujon lespwa pa l la anba bal ansasen jou vandredi ki sot pase la. RDNP ap mande a gouvènman, a leta sanginè a, fèmen wobinèt, fèmen vàn san an. RDNP ap di, e sa se yon komisyon ke RDNP resevwa nan men Mèt Monferrier Dorval ansanm avèk Grégory Saint-Hilaire. Yo voye di w, Prezidan, nou krenn anpil pou sekirite pa w, paske si nan zòn tou pre bò lakay ou, menm jan avèk nan zòn kote biwo w ye, pou ke kout zam ap chante konsa, RDNP mande w pou pran prekosyon pou sekirite pèsonèl pa w, paske ta sanble zòn kote ke ou menm ye, sitwayen ayisyen se toutrèl ke yo tounen. Pèp ayisyen, kòm nou konnen li deja, nou pa t manje pwa, men n ap bay lapire kanmenm. Dènye bidjè sa a ki soti la a, genyen prè de 43 milya goud ki alwe a seksyon k ap okipe sou zafè peye dèt. Alò, fò m di nou byen ke dèt la, se dèt twa ka ladan li, se dèt lajan Petwo Karibe. Nou pa t manje pwa, men n ap bay lapire sou chak 5 goud ki gen nan bidjè a. M vle nou konnen ke gen yon goud ladan li ki pral peye lajan ke nou pa konn kote l pase a. E gouvènman an ranje kò l tou, nan bidjè sa li di li pral prete lajan ankò. E fwa sa a, gouvènman an di ke, kòm pa sanble ke l ap jwenn nan men entènasyonal la, li di ke li pral prete lajan nan bank nou yo. Sa vle di kisa? Sa vle di ke kote nou gen epany, n ap di a gouvènman an fè trè atansyon. Sa k te pase nan vèy la, li p ap pase nan lantèman an. Lajan Petwo Karibe a disparèt nan brase ren nan 2 kanaval pa ane, nan bati gwo kay toupatou. Ebyen, lajan sa ke gouvènman an prevwa pou l al prete nan bank lokal li yo, nou menm nan RDNP n ap veye ke kòb sa li byen envesti de tèl sòt ke nou pa rive nan yon pozisyon kote ke nou pa manje pwa e n ap bay lapire. Donk, an oken ka, le PHTK pa, li pa majoritè nan peyi a, e li pa ka pretann non plis dirije peyi a pou kont li. Et ça n'a jamais été le cas. Jounen jodi a, prezidan issu de PHTK e pa gen parleman. Oui, le président est issu du PHTK, li eli sou ba, li eli sou pwogram, sou des propositions comme face à 58 candidats dans un premier temps et face à une vingtaine d'autres dans un deuxième temps. Li, bon, il a été élu sur la base de sa proposition e sa, jan l te fè. Mais ceci, le président de la République, chef de l'État, une fois qu'il est élu, je me répète, li pa eli, li p ap dirije peyi a pou PHTK, e li oblije tenu compte des autres forces politiques e pou li kapab fòme yon gouvènman e pou dirije peyi a suivant un minimum de consensus ke li jwenn entre forces politiques qui le supportent. Lè y ap fè bilan, ou dakò, y ap fè bilan PHTK. Ah oui, c'est certain. Ah oui, oui, la, nou klè, nou, Martelly e Michel Martelly e Jovenel Moïse réunis. Wi, sètadi Michel Martelly, nou kapab di Michel Martelly e prezidan Jovenel Moïse, nou kapab di se de kenkena ki fèt sou kouran tèt kale. Wi, e an se sans la, nou admèt, nou rekonèt, nou di nou rete solidè de l'action et de l'inaction du président Jovenel Moïse, parce qu'il a été élu sous la bannière du PHTK. Kèlkeswa sa l fè a, jan l fè l la, nou responsab e n ap peye un bon prix ou un mauvais prix. E a se moman la, kòm se nan demokrasi nou ye, si PHTK sanksyone sou baz bilan négatif du président Jovenel Moïse, suivant pèsepsyon popilasyon an, PHTK rejoindra le camp de l'opposition e l ap fè opozisyon comme il l'a fait pendant l'administration Privert. Nou pa gen okenn pwoblèm avèk sa, Madam Bonhomme. Donk, ou pa fè yon tri ou menm. Wi, padon? Non, mwen di ou pa fè yon tri. Pou di, bon, sa k bon yo solidè, epi sa k pa bon yo, ou di, bon, e nou te deja Non, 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 nou pa gen okenn tri n ap fè. Wi, wi, wi. E se sa k fè nou menm, nou atache nou a rete koyeran avèk nou menm, e lè gen de fwa nou fè de pwopozisyon de pati, paske pati a aple e par-delà la personne du président Jovenel Moïse, à exister et à participer à d'autres élections et suivant constitution actuelle la, président Jovenel Moïse pa ka kandida pou nou ankò. Donk nou pa ka, men nou rete solidè avèk de aksyon président Jovenel Moïse jusqu'à la fin de son mandat. Ou fè konsta ke sitiyasyon ap degrade sou plan sekiritè kòm e tout moun, men m poze w kesyon yon fwa, de fwa, twa fwa. Y compris le Premier ministre, paske si w tande Premye minis la ap pale de la sécurité, sa, li di des choses dans des termes beaucoup plus crus que moi-même. Donk, se pa, se tout moun, y compris les autorités, ceux qui nous dirigent, fè konsta. Bon, mwen konnen otorite yo, n ap tann ke, ben, yo fè konsta a, epi yo mete estrateji an plas pou fè bagay la vini a la nòmal, paske anpil bagay pou fèt nan peyi a, li depann de sekirite. Lè m di w ou fè konsta, men kijan ou konprann ke sitiyasyon li degrade a se pwen? Èske son, m pa konnen, son pwoblèm de estrateji? Bon, m ka ba w pwendvi pèsonèl e pwendvi de responsab politik, d'obsèvatè politik. Non, se pa, se sitiyasyon ensekirite li lye a yon sitiyasyon jeneral peyi a, yon degradasyon dè kondisyon de vi, e oubyen gen yon absans de Leta dan lè katye prekè, e ki vin fè ke la nature a horreur du vide, lè Leta pa prezan lan yon seri de katye, donk tou senpleman, gen lòt fòs ki ranplase Leta e ki pran kontwòl Leta, fè sa Leta pa fè dan sèten katye. Donk la premyè choz pou nou fè, se yon absans de Leta. E m byen kontan pou tande dèfwa ke menm responsab Leta yo ap di ke fò n restore lotorite de Leta. Gen 20 an m ap tande tèm sa a. E menm prezidan Préval de son tan t ap di fò m restore lotorite de Leta. Prezidan Martelly t ap di fò n restore lotorite de Leta. E se le menm diskou de tanzantan ke w tande lan bouch prezidan Jovenel. Donk, sa di gon konsta pou nou fè depi yon trantèn dane, gon efritman de Leta k ap fèt ki vin mennen nou la. Donk, prezidan Jovenel erite de yon pwosesis de defritman de Leta ki kòmanse depi yon bòn trantèn dane e ki vin mennen nou la. E l pa rive remonte pant lan. Ou mete aksan sou, pou eksplike, en, sitiyasyon nou gen la, e aksan sou sitiyasyon ki genyen dans les quartiers précaires. Petèt fò ou ta monte pi wo, wi, Liné Balthazar. Gade, sa di, m pa konnen non, e moun, otorite, pati, e gwoupman òganize ki responsab de.